Lè w se revolisyonè, se ou k pran pouvwa men w. Ou pa k ap tann se ameriken k pou ba ou l. M wè revolisyonè ap fè konferans, ap joure caricom. Nan ki joure caricom nou te ye? Nou pa gen pou n joure caricom. Nou gen pou n pran palè nou epi nou etabli lòd nou epi nou di bon, men kisa bagay la ye. Tout anbasad ki nan peyi a jodi a la, men ki gwoup k ap dirije jodi a e nou bay 48 è pou n chita. Si w pa dakò se mwen k ap dirije, kite peyi a. Se konsa revolisyonè fonksyone. Si w pa dakò se mwen k ap dirije, nan 48 è ban m peyi a blanch. Epi kounye a otomatikman ou kòmanse ap branche telefòn ou pou ap di tèl peyi, tèl peyi, men kisa m genyen lakay mwen e men konbyen kòb ou ka fè, men kibò ou ka ede m mete peyi, m prè pou m negosye avè w. Kou w kòmanse gen peyi sa yo k ap reponn prezan, ou pral jwenn yon seri de nèg ki t ap di w y ap ba w ki pral kòmanse vin chita avè w. Atansyon! Atansyon! Gon nèg ki di je l chèch, sa vle di ou menm w ap kriye. Ou k konn sa k fè w.